Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki retabli tout bagay. Semèn sa a, n ap konsantre sou kijan Bondye retabli nou atravè verite l. Verite pa sèlman enfòme nou, verite transfòme nou. Amèn. Jodi a se dimanch, jou restorasyon espirityèl nou. Jodi a, nou pral aprann nan lavi wa Jozyas, yon jèn lidè ki te wè lavi li chanje nèt lè l te rankontre verite pawòl Bondye. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, pran yon gwo souf, kalme tout distraksyon w yo, epi ann louvri kè nou devan verite Bondye ki gen pouvwa pou transfòme lavi nou. Vèsè prensipal nou pou jodi a se nan 2 Wa 22 vèsè 11. Lè wa a tande pawòl liv lalwa a, li chire rad li. Anpil moun vle chanjman, yo vle plis pè, yo vle, ebyen, plis sajès, yo vle plis klète, objektif, yo gade non, yo vle plis, plis, plis. Men vrè transfòmasyon kòmanse lè sikonstans yo poko chanje, wi. Li kòmanse lè nou fè fas ak verite a. Verite kapab fè nou mal alèz, verite kapab yon jan fè nou vle sekwe, verite kapab revele sa ki bezwen gerizon, men verite louvri pòt pou libète nou. Jozyas te vin wa pandan l te trè jèn. Pandan plizyè ane, pèp Bondye a te kite chemen Bondye. Nasyon an te vin konfonn espirityèlman, verite yo te neglije, pawòl Bondye a te prèske yon jan, e prèske pran konbyen, dezyèm, senkyèm plas. Yo te vle bliye sa, bliye pawòl Bondye. Li pa t priyoritè. Lè sa a, e yon bagay ekstraòdinè te rive. Yo te jwenn liv lalwa a. Lè Jozyas tande pawòl Bondye, ebyen, kè l te boulvèse anpil. Li te reyalize kijan nasyon an te lwen Bondye. Men olye li te inyore verite a, li te akeyi verite a. Desizyon sa a te chanje tout bagay. Lavi li te chanje, ebyen, lidèchip li, jan li jere te chanje, epi nasyon an te kòmanse chanje. Sa se fòs verite Bondye. Verite gen yon fason pou reveye sa ki konpwomi, ap eseye fè nou dòmi. Li revele, l korije, l restore, epi l reoryante. Amèn. Anpil moun mande Bondye yon nouvo kòmansman pandan yo ap evite verite ki kapab kreye nouvo kòmansman sa a. Jozyas anseye nou ke restorasyon kòmanse lè nou kite pawòl Bondye pale avèk onètete nan lavi n. Verite Bondye pa lènmi n. Verite Bondye se gid nou. Li pa vini pou kondane n, amèn. Li vini, ebyen, pou mennen nou nan libète, gerizon ak renouvèlman espirityèl. Kesyon pou refleksyon jodi a, ki verite nan pawòl Bondye ap mande w akeyi plis nan sezon lavi w kounye a? An nou priye, fanmi m. Notre Dieu de grâce, notre Dieu de vérité. Kòman nan Apocalypse 19, vèsè 11, non w se fidèl, non w se verite. Oh, nou glorifye ou, nou salmodye ou, nou beni non w. Se pou tout sa k ap respire, ebyen, egzalte non ou. Pawòl ou deklare nan Sòm 119, vèsè 160, tout pawòl ou se verite. Amèn. Nou fè louwanj ou paske verite ou pa janm chanje. Paske se non sèlman se karaktè w, men se sa w ye menm. Ou p ap janm chanje, se non w. O, sajès ou p ap janm echwe, pwomès ou toujou rete fèm, epi pawòl ou kontinye gide nou chak jenerasyon. Ou se Bondye limyè nou, ou se Bondye de sajès nou, ou se Bondye verite n, epi nou adore w. Mèsi paske w kite nou mache, ebyen, e ou ede nou, ou retire nou, Papa, nan fènwa, ou mennen n nan limyè. Mèsi paske, ebyen, ou pa t kite n pèdi nan wout la. Mèsi paske ou toujou revele sa ki vrè a nou menm, Seyè. Mèsi, w ap kontinye ouvri zye kè nou. Amèn. W ap kontinye ouvri zòrèy espirityèl nou. Amèn. Pou nou tande w plis. Paske w pale konstamman, tanto yon fason, tanto yon lòt. Swa nan pawòl ou, nan nati w, nan rèv, ou pale konstamman, Seyè. E nou vle tande verite w plis. Nou vle konnen w plis. Paske tank nou konn pawòl ou, se tank nou konnen w, Seyè. E Papa fidèl nou, aprann nou renmen verite, aprann nou akeyi koreksyon, sajès ak direksyon ki sòti nan pawòl ou. Ede nou aliye fè volonte w, paske pawòl ou se volonte w, Seyè. Ede nou mache fidèlman nan chemen w. Ede nou renmen sa w renmen. Ede nou rejte sa w pa vle, Seyè. Oh, par ta puissance et pour ta grâce. E Seyè, e kounye a, nou mande ou, Papa, nou vle mande ou plis de sajès, nou vle mande bagay ki sòti nan kè w. Oh, nou mande ou plis limyè w, plis verite w nan chak oditè nou yo k ap tande, Seyè. Oh, nou mande ou ba yo plis de klète espirityèl, ba yo plis de disèneman, plis de sajès, plis de gras, plis de favè, Seyè, pou yo konnen w plis, pou yo konn verite w e pratike verite w plis, Seyè. Ba yo nouvo pasyon pou pawòl ou, Papa. Louvri je espirityèl yo, zòrèy espirityèl yo, Seyè. Retire tout sa k anpeche yo fè volonte w, Papa, pou yo ka reyèlman libere, paske lè w libere, ou libere tout bon, Seyè. E Seyè, nou mande w, tanpri, oh, entèveni an Ayiti pou nou non, Papa. Ayisyen bezwen w avèk pwoblèm TPS sa nan tout nasyon yo pase, yo pa vle wè nou, Seyè. Papa, nou konnen restorasyon nou kòm yon pèp deja an pwogrè, wi, Seyè. Men n ap mande w geri kè a nou, geri kè nou, Seyè, pote yon revèy espirityèl, pote gerizon, pote entegrite, pote verite, retabli lanmou, Seyè. Ah, oh, Papa, atravè nasyon sa, de timoun a, de pi piti a pli gran, Seyè. Oh, nou mande w, tanpri, Seyè, e jenerasyon ap vini yo, Papa, fè timoun yo renmen pawòl ou, Seyè, paske pawòl ou se lavi, pawòl ou se benediksyon, pawòl ou, Seyè, se pouvwa, Papa. Pa gen anyen plis ke pawòl ou, paske pawòl la geri, pawòl la beni. Amèn, amèn, amèn. E Seyè, nou repanti, wi, de peche nou yo, padone n pou fwa nou inyore verite yo, padone pou fwa, Seyè, nou kite distraksyon fè nou nan konpwomèt, e padone nou, nou kite enfliyans monn lan pafwa, ebyen, e afekte nou, Seyè, padone n pou fwa nou te konnen pawòl la, epi nou fè yon lòt bagay, nou pa obeyi, nou mande w padon, fè nou gras non, Seyè. Pafwa, tanto se pè, pafwa se konfizyon ki soti pou fè nou gade non, ebyen, dezobeyi. Tanpri, ranpli nou avèk sajès ou, kouraj ou, konviksyon, Seyè, pou nou rete kenbe zye nou fikse sur le Maître. Oh, e konsa, nou va grandi, nou va grandi, nou va klere, Papa. Ede nou sonje ke chak fwa nou mache nan verite ou, nou mache pli prè restorasyon, Papa. El Olam, Bondye etènèl nou an, jodi a nou mete tout konfyans nou nan verite ou. Pawòl ou di nan Ezayi 55, vèsè 11, pawòl mwen an pral tounen vin jwenn mwen e san rezilta. Pawòl la p ap tounen vin jwenn mwen san rezilta. Li pral akonpli sa mwen vle l akonpli a. O Seyè, se nòmal, se pawòl ou, se pawòl ou, Seyè. E tout sa ou di ap gen efè kanmenm, Seyè, paske w se Alfa e Lomega. Jodi a, nou kwè ke verite ou ap grandi nan kè nou. O, klète nou ap ogmante, lafwa oditè nou yo ap grandi, libète yo ap elaji, amèn, epi renouvèlman espirityèl yo ap kontinye woule kòm lwil soti nan tèt yo rive nan pye yo, Seyè. Papa, jodi a nou deklare, ebyen, lafwa nou ap grandi, renouvèlman espirityèl, gade non, ap ogmante nan le non précieux de Jésus-Christ. Nou rejwi paske Bondye nou an toujou pale, wi, amèn. Nou rejwi paske Bondye nou an toujou gide nou. Nou rejwi paske Bondye nou an toujou revele verite l. Nou rejwi paske pawòl li, ebyen, pa janm echwe. Se konsa nou priye w, Papa, nou renmen w, nou adore w, nou di toute la gloire est à toi et à toi seul. Dans le nom puissant de Jésus-Christ nou priye w. Amèn e amèn. Leson pou jodi an se pawòl Bondye retabli direksyon espirityèl nou. Wi, se sa. Pawòl la se yon bousòl. Li kondwi, li korije, li beni, li renouvle, li geri. Amèn, amèn. Anvan nou ale, nou vle lanse envitasyon toutafè espesyal. Si gen youn nan nou k panko resevwa Kris kòm sovè pèsonèl nou, nou panko ofisyèl, jodi a se opòtinite w wi zanmi m. Women 10 vèsè 9 di nou, si nou konfese Jezi kòm Seyè nou epi nou kwè nan kè n ke Bondye te leve sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn Bondye jodi a non. Se apati de Jezi Kris ke n ka gen aksè avèk Lepè, wi. Li fè l trè klè nan Jan 14 vèsè 6. Jezi Kris se chemen an, li se verite a, l se lavi. Amèn. Donk se pa li menm ke w ka pase, pa gen yon lòt pòt ankò. Se pa li menm kote ou resevwa, ebyen, le salut par la foi. Donk, si toutfwa w ta vle fè sa jodi a, repete aprè mwen priyè trè senp sa a. Seyè Jezi, mwen vini devan w jodi a, jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche mwen, epi ou te leve sòti vivan nan tonbo. Tanpri padone m, sove m, epi retabli mwen. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè ak Sovè mwen. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede m swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske ou renmen m, mèsi ou te mouri pou mwen, mèsi paske ou sove m, nan non Jezi Kris mwen priye w, amèn. Si w te priye lapriyè sa a avèk tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la ap rejwi epi nou menm tou ap rejwi avè w jodi a. Vwayaj restorasyon w fèk kòmanse. Mè felisitasyon! E abòne nou yo, manm fanmi The Light in the Light Ministry, sonje pou nou toujou pataje devosyon jodi a avèk yon moun ki bezwen espwa. Petèt moun nan ap lite avèk yon konfizyon, petèt yon moun ap chèche yon direksyon, petèt yon moun bezwen klète pou pwochen etap lavi li. Donk, an nou fè sa, an nou pataje e ankouraje lòt zanmi pou abòne. Kote n ap priye ansanm, n ap beni ansanm, glwa Bondye ap manifeste nan lavi nou ansanm ansanm. Tanpri, pataje mesaj sa epi kite Bondye sèvi avè l pou pote sajès, libète, gerizon ak restorasyon nan lavi yon lòt moun. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye w tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, fanmi m yo, nou sèvi Bondye ki retabli tout bagay. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Bondye. Fais de l'Éternel tes délices, delight in the light.